Waw. Bagay sa tris wi. Wè, e m ap al lakay li kanmenm, m ap al lakay li kanmenm, kanmenm, kanmenm. Fò m pral lakay li. Wè, bon, m pa ka rete anpil tan pase non, tan m al lakay li. Onè! Rabaden! Manman, ti nèg ki t ap anmède m nan wi. Ki ti nèg sa? Fanm pa pale w de li a. Poko, m ap pale avè l. Bon, mèsi anpil. Men mwen. Pa vin lakay mwen ankò, tande. Yon nèg foure kò l, bò pise sa m te sere. M pa janm mete pye w isit la ankò. Lè w bezwen fanm, e pa koulè moun. Tankou m ap dakò pou vin lakay mwen. Pa fè bagay konsa. Ki kote, ki klas w ap fè? Ki kote w ap etidye pou vin lakay mwen? Mwen te jwenn papa w. Koulè a moun kote w ap mache. M ta gen pran pitit mwen, m ta lage l nan men w. Konsa w wè bagay yo non cheri, pa vini la ankò. Lè w bezwen vini, w ap vini ake moun. Moun ki ka parèt devan lasosyete. Ou pa konn a se lasosyete k ap pale. E pa nenpòt jenn gason ki vin devan pòt sa. Men manmi ou pa ta voye piti anwo m konsa? Pi bon met pye devan pòt mwen chache fanm ki koulè w nan peyi a. Pa vin chache fanm devan pòt mwen. Men ok, m ap mennen papa m. M ap wè m ap chache papa m. Ou mèt vin ake papa w la. Papa w la pi mal pase w menm. Pase menm lekòl papa w la pa janm ka ale li te ka vole kòl pou te ka mache ake bon ti bagay sa w ti boyo sa w figi sa w bay andeyò. M pa depi lè m poko te fèt non. Pa vin met pye. Papa! Hey! E pa anndan toujou, soti m bezwen m pale avè w. Ah. Bon, ou te ye Rabaden? Li konnen m pa t ap di sa. Li konnen m pa t ap di sa. Hey! Papa anba m t ale, ou konnen depi lè w te vin ban m ti kòb. Ki wè m renmen l, e m sibli m ay lakay. Lè m rive, manman l di yon pakèt vye pawòl de nou menm, on nèg andeyò, nèg mòn. Li voye dlo, li mouye tout kò m. Se pou sa m di m ap vin di w sa, pou w al kote l pou mwen papa, paske m renmen ti fanm lan. Kouman ti fanm nan rele? Mwen m bliye non l, m ap mande non l, m bliye non l. E manman l m rekonèt, Lucia. Lucia. Ah, Dye Rabaden. I men, i mouye tout kò m. Oh, e pa ti nonm ou ye nèg? Ak on pise, wi. Hey, ak pise ou di mwen, wi? Wi, on vye dlo, i teng, i voye nan tout figi m, papa. Rabaden, m toujou di w sa. M toujou di w, frekante sa ki nan ran w. Men non papa, ou te di m chache yon bon timoun, mwen li son bon timoun li ye papa. E sa k fè m chache l pou al avè m lakay ay paske mwen renmen ti fanm. Men èske ou panse yo la kounye a? Wi, wi, yo la, m kite yo anba. E sa m vin chache w menm pou frekan y fè avè m lan, m kite yo anba. Enben, n a prale yon fwa, wi. Ann ale papa, ann ale. N ale, n ale. N ale. Sanmi. Bon, jan m ye la, ou ka m. Pran malèt ou, papa, pran malèt ou. Yo wè se moun kòb nou ye, nou pa malere. Pa vit, papa, n ale. Kale pòt la, n ale. N ale, n ale. Nou sòti sou. Waw, m poste m nan zòn nan la menm. Paske chak kou m pase, m toujou wè Lendi ap pase la. Ap kanpe tann li la, m wè si l pa pase la jodi a. Medam, m pale nou silvouplè. Bonswa medam. Bonswa. Waw. M pa konn si sa ap deranje nou paske m wè nou 2 ap mache. Sa ap deranje yo paske m te bezwen fè m kado 2 minit silvouplè m te pale avèk moun sa. Ok, pa gen pwoblèm, chita pou mwen. Ok, mèsi. M toujou kanpe nan zòn nan, m toujou ap pase souvan nan zòn nan, m pa ka konn si ki kote w rete dirèk, men m toujou vle mande kèlke moun pou mwen, yo te ka montre m kay ou. Se. M pa rete lwen la non baz. M sèlman rete devan la ok. Paske sa souvan ke lè mwen nan zòn nan, li fè kè m bat fò e m te vle rive sou ou pa pou dat. Se vre? Ya. Waw. Paske jodi a chans mwen ke m kontre avè w, m ap di w sa k nan kè m pou ou. Ben ok, pa gen pwoblèm. Byen, ok bebe, m dakò. Silvouplè, kijan w rele? M ta renmen konn non w. M se Judeline. Waw, ki bèl non. M ta renmen kenbe l nan kè m, travay nan tèt mwen tankou se yon tatou ki sou po m. Waw. Paske non pa m se Blackson. Pa mal tou. Mèsi. Paske m pa kache di w, e chak fwa m wè w nan zòn nan, m santi m diferan. E m gen yon fòs k ap pouse m al sou ou. Pou m eksplike sa k nan kè m. M pa kache di w ke m renmen w amò. Vre? Bon, m ta byen anvi pale ansanm avè w vre, men domaj mwen vrèman prese, m p ap kapab rete anpil la pale ansanm avè w. Bon, pa gen pwoblèm cheri, silvouplè ou ka fè m kado nimewo w, n ap pale souvan nan telefòn. Pa gen pwoblèm. Mete l mwen silvouplè. Ok, mèsi. Ann ale non. Bye. Bye bye. Lendi, pa kache di m renmen Lendi amò. Men m gen pwoblèm. M manke abiman. M pral tcheke Ti Wil kanmenm, m konnen m pap pa jwenn rad nan men miche. Vire yon fwa m ale. FMR I love you. Sa kap fèt man? Ah, pa janm wè Blackson pase nan baz la menm non menn. Ah, Blackson la men, m pa janm wè l tou non. Ah, genlè mouche lage nou nan baz la nèt wi menn. Li lage nou nèt nèt menn. Ah, map tann mouche la mwen si mouche pa pase nan baz la jodi a menn. Ah, nap tann kanmenm. Ok menn. Sa banm anpil pwoblèm wi menn. Ah, l ap ban anpil pwoblèm wi. Direktè manzè m nan wi menn. Oh, Ti Wil! Oh, sa k gen la Sa k cho menn, DG, sa k cho? Anfòm patnè m. Konnen m pa, mesye, konnen nou pa pa la, wè m vin la. M gentan konnen nou pa pa la menm, wè jan m vin la m gentan konnen fò m tcheke, si m pa tcheke nou la, e la pou m jwenn nou. Yo, m gen nouvèl pou nou mesye. Ah, bon, lage baz la. Gade, lage yo, nèg nan lari a yo. M kontran lendi. A fwa di yo, lendi a nòmal, nòmal, nòmal. Di a men, pase lendi a, ou konnen mwen, m gen kèk ti pwoblèm nèg. Yo, mwen, m kontre lendi a, m vle konsidere lendi a men, lendi a anfòm men. Ou konnen m gen kèk pwoblèm, m pa gen rad. Ou konnen sa m gen, yok lendi m, yok madi m, yok dimanch, men yo tout jou m. Èske ou ka ban m bakòp nèg ou prete m kèk grenn rad, kèk grenn tenis pou m rive sou do lendi a? Ah, pa gen pwoblèm men baz mwen ou ye men. Atè! Ou konnen sa nèg! E pou, wè, e poutèt sa m pase la, m konnen m ap jwenn ou kanpe la. Ah, monchè, m ap jere sa ou men. Yo, m ap jere sa ou men. Pa gen pwoblèm. Men ok men. Yo, e ban pa la DG non men. Yo, DG men. Ban m kontwòl madanm ou menm non men. Monchè, madanm mwen kite men. Oh! Madanm mwen kite men. Talè. E sak fè kite w menm? Ah, pwoblèm jalouzi menm. Ah, monchè DG nèg, bon m konn sa w bon ye nèg, w ap kite fanm kite w nèg. Ah, ou konnen patnè pa m. M konn Ti Wil ap ba w sèvis. Ah, ou konnen patnè. Ti Wil ap ba w. Pa gen pwoblèm patnè. Konnen. Se mwen k pou di w kijan bebe ou domine lespri m fè l. Vini papa, se la i rete, se la i rete. Lonè! Se la i rete, voye, i pran pipi, i pran pipi, voye, i voye anwo. I pran pipi, i voye anwo. Se papa m te di m t ap mennen la, men men se papa m ki vini pou pipi a w te pran w te voye anwo m lan. Men men pou ti dam lan mwen renmen, men se li m renmen, m santi m ta rete avè l. Mwen konnen mwen sa k fè m vini la. Nou vanse non paske nou abitye nan lari, nou pa konn rantre devan pòt moun. Si w ap rantre, rantre. Ah, m ka rantre? Ou ka rantre men di kote devan pòt la la. Pito la mèt fon ti kanpe deyò, m pa bezwen pito la devan kay mwen an papa. Kanpe la ti gason. Pa lakay mwen papa, mwen mwen. Ee, kite m mete sale sa fè. Kounye a makouti, joumou moun nou pa kite nan tè a. Konbyen mwen sa k fè m vin kote w la? Paske pwovèb la di. Pa gen chè non chè yo. Non, pa gen pwoblèm, n ap fè ti kanpe la. N ap fè ti kanpe la pou nou fè ti kozman. Se paske pwovèb la di de je kontre manti kaba. Paske mwen m pa janm kwè nan pawòl a timoun. Konprann? La s on ti jenn gason m gen k ap grandi. M parèt lakay la pandan m chita m ap fè on ti kabicha. Epi i parèt i di w konsa, i parèt lakay ou, ou voye yon vaz glise nan vizaj li. Kounye a mwen m vin mande w, èske se vre, kouman bagay la ye, paske mwen m p ap renmen pran koze nan manti. Bon, e pa sèl pise a m t ap voye nan vizaj pitit ou a non. Pitit mwen etidye, m mete etidye. Pitit ou a gen lavi pitit mwen about, depi l wè tout jounen li dèyè do l. Plizyè moun rele m atansyon de sa. Pitit ou a w ap mete l lekòl, piga pase m pa dakò nenpòt jenn gason nan lari a, yo p ap achte soulye met nan pye yo, yo p ap achte yon bon pantalon, pantalon pitit ou a fini deja, soulye deja fini, se devan pòt mwen. Si w te mete l lekòl, m t ap pran ak de bwa. On moun pa konn ekri menm non l nan fèy patat li vin devan pòt mwen, ou pa e pa pitit mwen. Li pa gen papa non, mizè m pase m mete l konsa. Epi e pa nenpòt jenn gason m ap dakò pou l vin pran lakay mwen. Mwen non. Ou wè pitit ou a lè w fin bay edikasyon, pa dakò pou l vin la. Pou w pa achte yon soulye mete nan pye l. Hein? Kòmè mwen, m byen kontan ou pale avè m konsa. Men, ou sonje parabòl granmoun yo toujou di w, se, ou wè ki pwochen bagay ki ka mete w nan pwoblèm ak ou, se bèt, se timoun. Paske ou wè si se mwen, yon pèsonaj tankou mwen, kote m t ap janm nan pwoblèm ansanm avè w? Ou renmen pitit mwen an? M pa t ap janm nan pwoblèm avè w. Se ti gason. E toutan m toujou pale, m toujou di frekante moun ki frekante. Renmen moun ki renmen. Men papa, m renmen, m panse li t ap renmen m papa, m konnen li t ap renmen m. Ou wè pitit mwen an, li fini lekòl, li nan inivèsite. E pa nenpòt jenn gason ki pral dakò pou vin avè devan pòt mwen pase m pa dakò. Alevwa yon bon ti lizenn vre wi. Wi papa, wè si m te gen lakay la papa, li t ap bon. Sa travay m travay pou mete l la mesye. M pa konn pou ou. E men kòmè an, ban m di w yon bagay. Sa vle di ou te pase lavi jèn nan tou. Mwen menm m te pase lavi jèn nan tou. Konprann? Paske menm si wè m fin manbo, m fin maye, m tonbe nan kèl peche voudeplè, men lavi jèn nan m te pase l tou. Se pou aprann konnen lè yon ti jèn renmen yon ti jèn parèy w. Konprann? Li e ti jèn gason ye, li ka bouke renmen ti fi a. Konprann? Kounye a se yo menm ki pral planifye yo pou yo konnen kòman èske yo ka fè vi ansanm. Sa ka travay. Anndan kay mwen an pou m vin pran swen, m pran swen de pitit mwen an tou. Kote m pral avè l manmi? M pa konn pral ak mesye sa. Non mesye, granmoun gade fò ti eskize, pa met pye devan pòt mwen ni pou pitit ou a. M poko gen jenn fanm pou li. Si bezwen jenn fanm la chache nan delenkan sa ou nan lari a ki sanble ansanm avè l. Li gon chanm vin devan pòt sa. Bon devan pòt sa, se moun de byen, moun de la sosyete ki antre la. E pa nenpòt moun ki antre la, pi si moun ta pou m pa lage chen dèyè do nou. Enben kòmè, m remèsye w. M remèsye w dèske. Non, tande, m remèsye w dèske se yon vaz piso w voye nan vizaj la, se pa yon kout wòch ou bay, ni yon kout manchèt. Men yon sèl bagay wa chonje, lavi se rèv, tande. M ale, sèl sa m di w, m ale. Pase bòn jounen. Ala kesyon w konnen yo. Jounen nan vin dèyè de sa, pi bon janm dakò pran pawòl nan men yo menm. Lè vakabon sa yo, vòlè kidnapè moun sa yo deyò pa pale ak yo. Pase m bezwen pou yon jenn gason antre la son bon moun. An nou antre, èske vye bagay sa vin lage pwoblèm anwo po tèt moun.